Bondye beni nou, manm legliz Compensa de la Grande Famille. Se yon plezi pou nou antre lakay ou jodi a nan kad kesyon sa a frè a poze. Se èske yon pastè ki responsab yon legliz ta dwe travay? E se yon kesyon ki enteresan, men sof ke m panse kesyon an manke. Kesyon an manke paske gen yon bagay ke nou ta dwe tou rezoud nan kesyon sa a la a. Se èske se pastè ki konn responsab legliz? E èske avan nou wè èske yon pastè ki responsab yon legliz ta dwe travay, fò nou poze tèt nou kesyon, èske se pastè ki responsab legliz? E kesyon sa a, nou ta dwe klarifye l dabò. Kite mwen di nou, se sèl tewoloji kounye la a, e se yon tewoloji m te kapab di ki pati depi avèk la montée du christianisme, lèske legliz vin fè yon sèl a leta, katolik foure pye, etsetera. Nou vin gen yon legliz dirije pa yon moun, e moun sa a jeneralman yo rele l pastè, yo rele l evèk. Men kite mwen di w nan tout kò Nouvo Testaman an, depi nan entwodiksyon nan Matye pou rive nan konklizyon Apokalips, nou p ap jwenn yon vèsè ki otorize nou bay yon pastè dirije yon legliz. M ta renmen nou klè sou sa avan tout diskisyon èske yon pastè dwe travay ou pa. Mwen vle klarifye pou nou nan tout kò Bib la, legliz n'a jamais été dirigée par un pasteur. Legliz a été toujours dirigée par une équipe de bien-aimés de Dieu. E ekip sa a, nou jwenn li nan Efezyen chapitre 4 vèsè 11, et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs, et les autres comme docteurs. La a, senk don sa yo, gen tewolojyen ki rele yo don du gouvernement, gen ki rele yo don ministeryèl. Nan tout kò Nouvo Testaman an, se ekip sa a ki des responsables de l'église. E sa yo yo menm, se pa de don yo ye non. E pa, yo pa gen yon moun ki gen yon don apot, don pwofèt, don pastè. Se avan tou, avan yo gen don sa a ki se don pastè, don pwofèt la, yo menm yo se yon don. Bib la di, il a donné les uns comme. Sètadi, pwofèt la menm, c'est un don que Dieu fait à l'église la. Pastè a, c'est un don Dieu fait à l'église la. M bezwen klarifye sa pou nou an lagan nan tout kò Nouvo Testaman an, legliz pa t janm dirije pa pastè, men legliz te dirije pa tout yon ekip, pami ekip sa a ou jwenn yon pastè. E ou ka menm jwenn plizyè pastè. Pami ekip sa a ou jwenn pwofèt, ou jwenn evanjelis, ou jwenn apot, etsetera. Pwen sa a fò nou klè sou li avan tout otre choz, se nan tan kounye a nou pran yon legliz nou bay yon pastè dirije l. Legliz a été toujours dirigée par une équipe. E sa, nenpòt moun ki vle poze kesyon an la a, n a kontinye l plis, n a ouvè Nouvo Testaman ansanm avè w e di w konprann ke legliz pa t janm dirije pa yon pastè. Donk, men kounye a la, si n ap antre nan lojik legliz pa t dirije pa yon pastè, legliz te dirije pa yon ekip, kounye la, tout ekip sa a ki se kò minis legliz la, kesyon an kounye a ta dwe poze, èske ekip sa a ta dwe travay? Se poutèt sa m te di kesyon an ta dwe refòmile, èske yon pastè ki responsab yon legliz ta dwe travay? Se pa yon pastè ki responsab yon legliz. Tan la a kounye a, tewoloji tan bay yon pastè responsab yon legliz, men yon legliz se yon ekip ki responsab li. Ekip sa a ou jwenn yo nan Efezyen chapitre 4. Kounye a, èske ekip sa a ta dwe travay? E kite mwen souliye pou nou, tèlman le pasteur ke nou fè tounen premye pèsonaj legliz la kounye a la, se pa lojik Nouvo Testaman an, se pa Nouvo Testaman an k wè l konsa. An nou repase sou tèks yo pou m ede n konprann yon bagay. Efezyen 4 vèsè 11, Il a donné les uns comme apôtres, yo site apot premyèman, les autres comme prophètes, pwofèt an dezyèm, les autres comme évangélistes, evanjelis an dezyèm, les autres comme pasteurs, pastè jis an twazyèm pozisyon. Bon, si nou t ap di la a se òd denpòtans, nou pa di sa non, nou pa di Efezyen 4 la ba yo an òd denpòtans non, men si nou t ap di se yon òd denpòtans, ou pa wè jis kot pastè a plase? Donk ou ta di anndan legliz la, premye òm nan ta dwe apot la wi, dezyèm nan ta dwe pwofèt la wi. An nou kite tèks sa a. A se Efezyen chapitre 4 vèsè 11. An nou al pran 1 Korentyen 12. vèsè 28, pou nou konpare. Et Dieu a établi dans l'Église, premièrement des apôtres, deuxièmement des prophètes, troisièmement des docteurs. Si nou ap di la Efezyen 12, 28, se yon òd yerachik ke l plase. Ou pa wè, menm twouve n pa twouve pastè la, pastè pi ba toujou wi. M ta renmen nou konprann sa. Pa di m di pastè pa enpòtan non. Men m di si nou t ap teni kont de lòd Nouvo Testaman an plase yo a, nou t ap wè pastè pa an premye pozisyon. Ò, nan tan nou an kounye a, ki moun ki an premyè pozisyon nan direksyon yon legliz? Yon pastè. Apre sa, tout rès ekip la se tout rès ekip la, se komite a, kapab dyak, etsetera. Men se pastè an premye lye. De tèl sòt ke yo idantifye legliz la pa non pastè a. Yo ka di legliz kay pastè Adrien, oubyen legliz pastè Adrien, oubyen yo annik wè legliz la, kiyès k ap dirije, yo annik di pastè Adrien. Se prensipal pèsonaj. Men non, de tou lè tan, dan le Nouvo Testaman, se sèl dan listwa n ap jwenn ke lè tewoloji vin ap bagay, legliz vin ap yerachize, yo rele yon moun yo bay dirije legliz la nan manyè katolik yo dirije yo menm pa yon pèsonaj prensipal ke yo rele pap la. Enben, kounye a, nou vin jwenn yon pastè nan tèt legliz la. Nan tèt nou, nan Bib la, nan Nouvo Testaman, legliz la toujou ete dirije pa yon ekip. Bon, kounye a, mwen, m ap pati de ide ekip sa a pou m poze kesyon an konsa, èske ekip sa a, ki se yon ekip ministeryèl anndan legliz la, Efezyen 4 la, èske ekip sa a k ap dirije legliz la ta dwe travay? N ap tounen nan yon lòt kesyon, alò nan yon lòt voice pou nou kapab klarifye kesyon sa a. Kounye la, mes chers amis, nou pral konsidere Nouvo Testaman an pou nou eseye konprann ekip sa a k ap dirije legliz la, pami lèkèl pastè, pwofèt, apot, doktè et autres, èske yo ta dwe travay? Lè m ap tounen kèlke paj nan Nouvo Testaman, m konnen gen anpil byeneme ki pral entèveni sou sa tou, e menm moun ki plis metrize Bib pase nou ap gen pou entèveni, men mwen m ap bay pwendvi pa m nan nivo ke m konprann li. Nan nivo ke m konprann la pensée du Nouveau Testament, les grands responsables de l'Église, principalement les hommes de Éphésiens chapitre 4 verset 11, de 1 Corinthiens 12, 28, yo pa ta dwe gen lòt travay ke y ap fè sinon responsablite pèp Bondye a. An konsekans, tout sa yo bezwen pou okipe madanm yo avèk pitit yo, yo ta dwe jwenn li nan menm chan kote ke y ap travay la. Paske li òdone anndan Bib la ke moun k ap anonse levanjil la, li viv de levanjil la. Li òdone anndan Bib la ke celui à qui on enseigne la parole fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne. Il est ordonné à l'intérieur de la Bible que les anciens qui travaillent bien parmi nous soient jugés dignes d'un double honneur. Mwen annik pase sou vèsè yo an vrak, men annou eseye konsidere kèlke bagay. Lè nou fin konsidere yo, n ap rann nou kont ke nivo de responsablite yon sèvitè de Dye anndan legliz la kòm pastè, kòm pwofèt responsab, kòm doktè responsab, li p ap jwenn tan pou l al fè lòt travay. E piske l p ap jwenn tan pou l fè lòt travay, li dwe nouri l anndan sa k ap fèt la. E sa a, depi nan Lansyen Testaman, Dye te tèlman konn sa byen, tribi Levi a ke Dye te chwazi l mete o sèvis nan tanp lan, Dye pa t òdone yo te soti al travay. Poutèt sa, pou yo pa t manke anyen, Dye te òdone a tout lòt tribi yo pou peye ladim, pou founi Levit sa yo sa ki nesesè yo bezwen, paske l pa t pèmi pou yon Levit t al fè lòt travay ke sa travay tanp lan. Donk, Levit la te viv de tanp lan, paske ministè li se anndan tanp lan l te ye. Il en est de même, nou ka tire leson ke le prophète, le pasteur responsable, consacré, dwe viv de legliz la, paske responsablite l se legliz la li ye. Ann al konsidere kèlke tèks biblik pou nou wè ki sa Bib la di sou zafè apot yo, pwofèt yo, pastè yo ki responsab legliz la. Èske yo dwe al travay oubyen kòb pou timoun yo al lekòl, pou kay yo, pou yo nouri fanmi yo, ta dwe soti legliz la oubyen se travay yo ta dwe al travay? Nou pral konsidere sa nan yon lòt voice.